li. Se yon ti zanmi m gen k ap vin la, m pral pran l nan yon prank. Li te achte yon perik, m pral di l vòlè yonn nan perik yo. Ou tande? E konsa m pral pran l nan prank lan, li pral al vini. Dakò? Li voye mesaj ban mwen di l ap deplase kounya. Ou tande? L ap vini. Oke? M pral pran l nan prank. Ey! Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Oi! Kòman w ye? Sa konsa di wi. Sa rete madanm? Kòman nou la? Depi lòt jou m di m bezwen w, ou li mesaj la ou pa fè m repons, ou pa okipe m menm. Pitit, de tan ou konnen. Bon, ou wè mesaj la pito w te fè m repons. Non, m te konn, non, maten an m li l wi, m te gen pou m vin kote w la depi yè m pa vini non. Maten an m li mesaj la, ou konnen m t ap met kòb la pou ou. Chita non, chita. Ey! Tèt chaje pitit. Ou konnen m t ap gentan rive pa tann tèt m met rad sou mwen, m chita nan yon videyo TikTok la, ou konnen m p ap pa fè TikTok avan. Manke TikTok. Ou konnen, nan moman pa ale met jwa e lè. Kòb la m te pote pou ou. Kòb la m te pote pou ou. Mèsi. Ke chak fwa ou Mèsi tou. Depi yè m te jwenn nan. Kè ti bagay sa ap bèl. Ti bagay sa bèl. Oh, e vre? Mwen renmen l. Kòman w ye menm? E pa men non. Mèsi wi. Pa gate mèsi bon mwen pou nou mèsi. Gade. Depi lòt jou m di m bezwen w. La la nou pou li mèsi. Depi lòt jou m di m bezwen w poukisa? Ah m pa pase chemen kòch. Lòt jou lòt jou ou te vin achte perik nan menm perik ou achte a. Kounye a nan lè m lè w vin vire gon ti dam ki te vin kite menm nan menm perik lan li di m kite yonn pou li. M ap chèche perik lan m pa konnen m pa wè l depi lòt jou a. Depi lè w sot lakay la. Epi m oh sa w vle di vwala Gaby? M pa di an cheri. Non ou pa ka ap di m ou chèche Depi lè m te mande w, depi lè m te vin achte perik la avan yè wi, m te vin dèyè perik la wi. Epi kòman fè ou pa wè l epi mwen menm w ap di Gaby? Fò m mande w paske se ou sèlman ki te la. Oh, bon m achte yon bagay ladann sa vle di pou m te Se pa sa ditou. Sa vle di mwen k pran. Fò m pa di sa, m pa fin di sa, men kòm se ou ki te la, m di fò m mande w paske ti dam nan m chache perik lan, m chache perik tchwe tèt m pa wè l. M di se sèl ou menm ki te la depi lòt jou m voye mesaj ba ou tou, ou li mesaj la ou pa fè m repons. Non. Maten an m li mesaj la e paske m pa t gen tan, m li mesaj la maten an. M pa gen tan konsa m ye prèske m pa li, m pa sou WhatsApp la prèske. Lè w wè m alè fò m ta li tout mesaj m gen. Ou pa serye Gaby, ou pa ka ap di m ou pa wè ou pa wè bagay ou pou w di konsa o. Se ou ki te anndan ansanm avè m, èske te gon lòt moun? M di fò m mande w. Paske imedyatman m te vire m al pran yon dlo pou ou, mwen m pa konnen, mwen ki te met perik lan nan chasè pou ou nòmal vrèman vre men Aprè sa m chache perik lan, e pa pou di manti. Serye ditou. Pa serye ditou. M pa vle w fache, Darline. Sai daí. Eu tô falando, eu tô conversando com a pessoa. A vle di e mwen menm ki pran perik ou, non pa serye. Ou gen moun lakay ou, sa ka rive moun nan vann perik ou. Darline, tande, se sèl gason m gen nan kay mwen. Non, non, m pa renmen non, pa vin pran pòz fache w sou mwen la, m pa renmen ditou, ok? Dayè se mwen ki pèdi. Ay si m di w sa e mwen k pèdi. M sipoze mande w paske ou te la, nou te la ansanm avè m. M pa ret lakay ou Gaby. Non se ou pa ret lakay mwen men w te la, ou te la. Gaby frekan, m pa t konnen si w te frekan nan eta pa rive konsa. Gaby, sa vle di ou pa wè perik mwen menm ki t ap pran l. Bon m achte ladan l deja epi. Fò m mande w. Bon m achte ladan l deja. Bon m te kite tout perik yo la epi kounye a sèl pa m wè l. Bon m di w m pa wè l, m pa wè l Darline. M pa renmen sa. Oh. Tout ou bezwen ou bezwen mwen pou son lòt bagay. Ebyen, dat mwen ou pa depi menm jou a m di m bezwen w, ou pa janm di m anyen. Ou wè mesaj la ou pa di m anyen. Mwen pran. M pa di sa men. Ou te wè m te li mesaj la. E pa di m li mesaj la. Fò m mande w, fò m mande w. Men depi lòt jou sa, ou konekte, èske w pa konekte? Ou konekte Darline, ou konekte. Ou konekte ou pa janm li mesaj mwen, sa vle di ou konn sa w te fè a. Kòman m konn sa m te fè a? Pa fè m bagay konsa Gaby, wè m pa renmen sa w fè m nan ditou ditou. Wè e peyi m te konn vin achte. Oh, lakay ou m ye, m bat ou. Si m pèdi bagay m pa ka mande w li. M pa mache nan men w ok ou mèt fè ve. Ou pa gen moun Ayiti? Si w gen moun Ayiti voye pou yo fè ve pou ou. Wi, pou yon perik oh. Si l pa ka m pa mande w li, m pa mande w li men m pa ka al fè ve pou yon perik. Wè pa fè sa wè, m twò lakay ou dayè. E pa sèl ou menm ki konn vann perik, m ap jwenn lòt kliyan. Si w vle, si w vle, mwen m gen kliyan, si w vle, ou mèt ale. Pa fè bagay konsa. Mwen m al pou ou, ou mèt ale. Si w te vle, si w te vle Darline, paske ou pa ka, ou vin lakay la ou pran perik lan, ou pran perik lan, si w te vle. E wap pran perik lan pou ale. Li fache. Li fache. Li pral lakay li. Li pral rele l. E w. kamera w la. Se kamera. Gade sa Gaby fè, li mete l nan yon front. Kite li ta prank mwen, men nou kite bagay fake konsa. Jan m ta fè konn se te. Ay, bon prank. Ay, koko a pa bon. Koko a pa bon. Bon, m ap gade frè a, m wè l bèl anpil. Koko a pa bon, Gaby. Oh. Sa gen, pral lage. Oh, m ap pi gwo bagay sa. Eh, lage l non, gen moun k ap gade. Vòlè. Vòlè perik. Vòlè perik. Gaby, pa lage l non. Pa lage l.